Shabba ki fè deklarasyon sou paj Instagram li ke pa gen relasyon ant li menm avèk ex madanm li, madam Diane Claude Antenor. Fò n di ke te toujou gen ti diskisyon ant Shabba ansanm avèk madanm li. Se pa premye fwa ke moun yo kite, e te menm gen enfòmasyon ki te fè kwè ke Shabba konn tire kou sou madam nan. E te gen dènye diskisyon ki te fèt, m sonje se te pou yon afè tenis ke Shabba te wè madam nan rantre ansanm avèk li, bon, diskisyon pete, bagay sa yo. Epi bon, moun yo te vin antann yo, yo retounen, yo retounen, e yo jwenn yon teren dantant ki ta pral pèmèt ke relasyon an kontinye. Men, semblerait-il ke pwoblèm yo pa t rezoud, semblerait-il ke te toujou gen ti wounou-wounou nan relasyon an. Ebyen, definitivman, Hervé Anténor, mizisyen du groupe Ekip Shabba, misye anonse definitivman ke pa gen relasyon ant li menm ansanm avèk madam Diane Claude Anténor. Dosye sa ki nan men avoka, swivan sa Shabba fè konnen, e se avoka yo k ap deside fen dosye sa. De tout fason, rete konekte Extime Production Haïti Magazine, w ap gen tout enfòmasyon, tout detay sou sa k ap pase nan HMI lan, epi w ap jwenn anpil dokimantè sou lakilti ki se youn nan chwal batay nou nan platfòm sa. E medam yo, Shabba vid wi, Shabba vid, pa neglije depoze CV paske rive sou misye. Misye bezwen moun, misye bezwen sipò nan moman ke n ap pale la.